mache la. Lòt yo mèt ale. Lòt nèg yo ale, malfektè ale. Misye n ap pran misye. Non, sa m ap pèdi, m ap pran la. Ban m. Kontwòl, met kontwòl sou dèyè. Met kontwòl sou dèyè. Met kontwòl sou dèyè. Mache. Se bon kote m pral mache la. M pral nan forè a la, paske gon frè levanjil la, gon malfektè. M renmen levanjil la, m rayi malfektè a. M pral tcheke nèg mwen yo pou m wè kòman n ap fè sa, pou sa mache. Sa m pral fini sa, mwen menm avèk gwoup mwen an. Ok. Te m al wè kote mwen. Oh, mesye, sa k ap fèt? Anfòm? Mesye, gon pwoblèm nan forè anba a la. Forè anba a la? Yeah, forè a, ou nou konn forè a? Anben, nan forè sa patnè m, gen frè levanjil la la, k ap bay sèvis nan kanton an, k ap preche levanjil. Ti malfektè a kanpe li te vin levanjil la. Mesye bezwen nou pou nou bay sèvis malfektè a pou nou detwi. Sa nou di? Malfektè a n ap detwi monchè. N ap detwi malfektè a? Anben, lendi si Dye vle, oke, nan semèn nan, pou nou vini, n ap bay sèvis. Paske men gon gwoup anba a la wi. Fò nou mete l nan aksyon. E pa mache san zam. Non. Nou pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Pa gen gwo bagay long lan non. Nou la lontan. Sa n ap fè? N ale. N ale? Pa gen cho. Li pa 20 nan forè a. M ap chèche jistis, m pa ka jwenn rezilta. Paske yo di m malfektè a rèd, se vre. M te rankontre avèk yon pòsyon bandi men m poko rankontre ak malfektè a. E m konnen ak nèg sa a, gwo ponyèt sa a, ak bib sa a, m gen pouvwa kenpòt sa k te ka prezante, m ap pot laviktwa sou yo. M konn pawòl ou di, moun ki swe pou ou, se pou li ou chanje chemiz. M toujou kwè nan pawòl ou, ke tout bagay va. Bondye beni nou. Amèn. Amèn. Kòman non w rele silteplè? Non pa m se Willy Julio. Willy Julio. E ou frè? Non pa m se Bernardin. E ou tonton? Non pa m se James. Nou pa konèt mwen non? Non, nou pa konèt nou ansanm non. Donk, mwen menm se sa m ap fè, travay mwen se bay levanjil la. Kidonk, sa se travay la m ap fè. Nou pa t ap renmen gen nèg sa a, mesye? Wi, nou ta renmen gen. Wi, nou t ap renmen gen. E m gon ti kal erè nan mwen toujou. Paske nan forè a la, li gon dezòd. M ta renmen fini a dezòd sa gen nan forè a. Ki dezòd li ye? Ki dezòd li ye? Paske m konnen depi w gen Jezi w ap jwenn solisyon tout bagay. Malfektè k gen nan zòn nan. On malfektè. Nou bezwen retire malfektè sa nan zòn nan la k ap bay pwoblèm. Men nou pa t ap renmen konvèti non. Aprè nou fin fè, fini ak malfektè a. N ap konvèti. N ap konvèti. Nou bezwen dechouke misye nan forè a la. Enben oke, bon m tou mwen nou abiye an nwè, m pa konn se pa bandi nou ye, kòm tou Bondye konn tout bagay. Si pou n chanje modèl rad ki sou nou an, Bondye konnen. Men kòm tou se yon premye fwa m rankontre nou, nou p ap gen pwoblèm non, nou mèt ale. Ok. M vin ak yon pòsyon moun la, moun sa yo a. M konnen Bondye ap ban m pouvwa pou jwenn rezilta. M ap fè tout konvèti nan forè a. Paske m konn ak liv sa m ap mache a, m pa ka pa jwenn rezilta sa menm. M ap fè tout konvèti. Ye, mesye, frè m t ap pale de li a, mesye. Nou rankontre l jodi a, wi. Nou rankontre ak misye. E kisa n ap fè? Ebyen, n ap toujou mache nan forè a toujou. N ap ba forè a sèvis? Wi. N ap bay sèvis? Wi. Nou gen kran, wi? Wi. Nou aktive, wi? Wi. Vin, vin, vin. Vin. Chita. De men anlè, de men anlè. Fout de men dèyè. De men anlè. De men dèyè. De men anlè. De men dèyè. Yo di de men anlè, frè. De men anlè. De men anlè. Ou konnen la. Jodi a, ou konn sa k ap pase. Mare misye, mare misye, brake zam. Kounya, wè kounya la. Si w pa deside ban tout sekrè gen, ou tounen. Tèt nwè! Tèt nwè! Tèt nwè! Ban sekrè m pou malfektè a. Epi, w ap libere. M ap libere w. Mèt mouri kounya la, m pa gen kenn sekrè m ap bay. Ou pa gen kenn sekrè w ap bay? Ou pa gen kenn sekrè w ap bay? Kite misye. Ou pa gen kenn sekrè w ap bay? Frape misye non bòs la. Fò w deside. Frape misye bòs la. Fò w deside. Mèt tire m kounya la, m pa gen kenn sekrè m ap bay. Pa gen kenn sekrè w ap bay? Ok, bon di w. M ap mete w alèz paske m poko vle fè mal. M ap ba w 10 000 dola pou ban m sekrè a e m ap ba w travay ansanm avè m. Fò w deside. 10 000 dola? Wi. Enben koumanse kontwole ret nan pòch la. Misye pa vle nan. E pa fè yo bèl. E pa fè yo bèl. Si misye kontwole yon bagay l ap vin fè. Poko la. Ò la kòmandan. Kèt mesye, m pa konprann. Monchè avantyè menn konsa m ye, epi pandan lè malè a mesye, epi pou bon, pou kounya menm, men nèg yo vin rive, tout nèg afouye nan menm. Anben m pa konprann monchè. Non m pa konprann. Non m pa konprann. Fò m al wè sa k genyen. Nèg yo ap fouye, fò m jwenn yon grenn nèg kanmenm. Mwen menm bò si m bay sa. Gad yon istwa. Fò m al chache nèg yo. Sa w deside? Sa w deside? Sa w deside? M pa deside anyen non. Mesye! Veye zo nou! Sèlman, nèg sa a mwen ap fè pase mizè a. Li gon mèt kanmenm! Ok mesye, m ap mete bal sou nou. Nou mèt poze nou. N ap fè dezòd! Ok mesye. Sa n ap fè? E bri sa m tande a? Sa sa gen yon dyab bri? Pa gen pwoblèm, poze w, m pral fè yon bagay pou ou. Pase m santi m fèb. Swiv, met zam ou an danje. Non mèt kriminèl ba, se sa m konnen m pa ka pèdi batay. Kanpe la, repete aprè m. Repete aprè m. Kwa pa dekoupe kwa. Kwa pa dekoupe kwa. Kwa se kwa. Kwa se kwa. Kwa se kwa. Kwa se kwa. Kwa pa dekoupe kwa. Kwa pa dekoupe kwa. M pral ba w sa, wè. Tout sa l fè, ou konnen pou bal e pou malfektè. N ale. Orezon 10 000 òm. 10 000 agoch, 10 000 adwat. Bon mesye, pou sa nou gen menm isit la? Sa nou gen isit la menm mesye? Sa nou gen? Sa ye menm? Ok. Kòmandan, sa k pase w menm? Sa k pase w? Kèt mesye, gade tenten mesye, depi avantyè mesye nèg yo pa pè. Leve kòmandan. Oh, apa se te ou? Non, se mwen menm menm wi, se mwen menm menm k ap fè nèg yo isit la menm. Se mwen menm menm, se mwen k la. Ok. Kèt mesye, gad kijan nèg yo mare misye mesye. Kèt. Nèg yo make touye nèg la ban mwen. Ou wè nèg sa yo? Pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè yo. Bon kòmandan, ok, kòman w santi w ye menm? Kòman w santi w ye menm? Nèg pa mal non. Non monchè, mwen. Sèlman nèg yo maltrete m anpil. Nèg yo maltrete w? Kenbe sa nan men w. Nèg yo ban m anpil. Kenbe sa nan men w. Ok. Kenbe sa nan men w. Men pou ki bon menm? Wè sa? Sa bon pou w pre. Wè, menm sa m ap fè, w ap fè tou. Bon, ok, bon. Kenbe sa nan men w pito. Ban m sa. M ka eseye sou ou? Kenbe sa. Wi, ou ka eseye sou mwen menm. Ou ka eseye la sou mwen menm. Wè. Mwen eseye sou mwen. E gason k di w sa. Ok. Gason menm jan avè w. Wè baton sa? Sa rele baton. Men rezime. Men ni. Kenbe sa nan men w. Ok. Nèg pa ka fon mèd. Ki kòman m ka itilize l? Sa, ou ka itilize kinenpòt jan. Wè sa, ou ka menm fè sa konsa. Ou fè sa. Pa gen nèg ki wè kote w fè. Ok, pa gen. Swiv mwen. Ok. Bò isit. Santi m fèb lè tristès anvayi kè m, lè zantray mwen ap dechire nan so. Frè m, sè m, si w santi istwa sa antre nan santiman w, pa bliye abòne ak chèn nan, bay yon kòmantè, bay yon like, epi pataje l. Mèsi.